Mezanmi lasosyete, koze pa pou nou. Èske nou konnen gen keksyon ki vrèman pètinant? Bon, wi vre. Ant ze a ak poul la, kiyès ki te la avan? Mwen menm pou mwen sa k pi enpòtan, se pa èske poul la te la avan oubyen èske ze a te la avan. Sa vrèman ki enpòtan pou mwen se nou p ap janm wè yon poul ponn yon ze kana. E nou p ap janm wè yon ze poul kale yon koulèv. Alò, si nou vle vire lojik la nan yon sans sosyopolitik, nou t ap mande tou, antre Leta ak pèp la, kiyès ki te la avan? Ebyen, nou ka fè menm analiz la ankò. E nou p ap janm wè tou yon bon Leta modèn, serye, soti anndan yon pèp mal edike. Donk, se la pou nou wè pwovèb nou renmen di ann Ayiti a, ki se joumou pa donnen kalbas. Men, an palan de joumou pa donnen kalbas, èske joumou p ap janm rive donnen kalbas yon jou? Alò, m pa konn si joumou ap donnen kalbas yon jou. Men, yon sèl bagay ke m konnen, lasyans vin tèlman devlope sè dènye tan, n ap wè ke gen de plant ki pa t konn pwodui yon seri de fwi de fason natirèl, ke agrikiltè yo grefe sou plant sa yo e pèmèt ke yo pwodui yon lòt varyete de fwi. Sa vle di, pa genyen tèz san antitèz. Sa vle di, si jodi a nou gen yon pèp ki kowonpi, ebyen, si jodi a nou gen yon pèp ki sitou mal edike, sa pa vle di ke yon jou li pa ka vin ranje. Paske menm jan sistèm agrikiltè yo itilize pou mete grefon sou branch plant ki pa pwodui fwi ke yo te vle egzakteman an, vin pwodui fwi ke yo renmen an, ebyen konsa tou, nou ka grefe yon lòt mantalite nan pèp la alèd de ledikasyon. Se pou sa nou menm nan Repèp tou, nou enterese nan bagay sa anpil, anpil, anpil. Pou nou, edikasyon se sèl pòt de sòti ke pèp ayisyen an genyen pou l rantre nan devlòpman dirab. Se pou sa nou ekri yon liv pou nou ede pèp ayisyen an chanje nan move mantalite ke yo gen ap trete anviwònman an. Paske nou konnen ke edikasyon se li k ap pèmèt pèp sa nou gen la jodi a rejenere tèt li pou nou kapab pwodui yon Leta serye. E nan dokiman sa nou ekri a, etandone ke nou gen yon Leta k ap mal mache, nou konnen sistèm edikasyon an ap mal fonksyone tou. Sa vle di fason yo edike timoun yo lekòl, li pa pèmèt ke nou ka fè fas avèk pwoblèm sou devlòpman ke nou gen jodi a. Se sa k fè nou gen anpil diplome, nou gen anpil moun ki gen gran distenksyon nan peyi a. Men sistèm edikasyon nou gen an pa ede nou bay rezilta. Kidonk, nan dokiman sa nou ekri a, nan Repèpto, nou mete ladan bagay ke yo pa ansenye timoun nan lekòl ann Ayiti. Paske, si sistèm edikasyon an te bon, nou t ap gen yon bon pèp. Annatandan, ou menm k ap gade videyo sa, nou ta renmen ke ou menm ki vle patisipe nan preparasyon nouvo pèp sa pou ki bay nouvèl Ayiti a, n ap mande w pou kapab sipòte pwogram Repèpto yo. Sekrè pou rezoud pwoblèm fatra ann Ayiti, se yon gid ekoloji pou fòme ekositwayen valab, patriyòt e responsab. E k ap ede jenès la e konprann lanati, dekouvri lanati, e k ap simile lanmou pou lapatri nan anndan jenès la. Liv sa ekri pou prepare lèzanfan, bèl ti lèzanj nou yo k ap grandi nan peyi a, Nou vle fòme yo pou nou pwodui yon lòt sosyete modèn, edike, ki gen sans du devoir, ki renmen peyi yo. Liv sa a gen anpil egzèsis ladan pou timoun preskolè, elèv primè, pou elèv segondè, pou inivèsite. Egzèsis pou ki fèt alamezon, nan travay, nan mache piblik, tout kote. Sekrè pou rezoud pwoblèm fatra ann Ayiti se yon gid ekoloji pratik ki la pou montre jenès la responsabilite yo gen fas a lanati, ki gen de nosyon modèn, nouvèl ladan, de nosyon e ke yo pa montre timoun nan lekòl ann Ayiti, nou menm nou pran le swen, nou fè de rechèch, nou fè yon sentèz de choz ki gen rapò avèk ekoloji, ki gen rapò avèk patriyotism, pou kapab stimile yon lanmou de peyi a nan lespri jenès la. E ou menm ki nan nenpòt peyi e ki ap resevwa de trè movèz nouvèl de notre pays, ebyen konnen kanmenm gen de moun nan peyi a ki la k ap travay, ki ap pran de inisyativ pou ede peyi Dayiti. Ebyen nou menm nan bò pa nou an, nou chwazi pou nou kapab ede peyi a nan ledikasyon, nan la fòmasyon de ekositwayen valab, responsab an Ayiti. N ap mande pou tout popilasyon an kapab achte ouvraj sa a pou yo li, pou ede yo chanje konsepsyon yo, pou ede yo gon lòt vizyon, pou ede yo e renmen Ayiti jan yo ta sipoze renmen l la. E nou vle gon lòt jenès k ap pwodui yon lòt pèp, pou ki akouche yon lòt Leta, pou nou gon lòt Ayiti. Tou nèf. Pou ki bwose lò a pou yo wè a kèl pwen ke lò a t ap briye lè nou retire l nan labou a, peyi Dayiti. Ebyen, n ap mande ou menm kontribiye, n ap mande w bay patisipasyon w pou travay sa kapab avanse. Tande ak wè se de. Lè liv sa rive nan men nou, n ap wè ke se pa yon pawòl nou te vin pale, paske nou te bezwen fè wè n ap pale, men se yon liv ke nou ekri, ke nou pran san nou pandan plizyè ane pou nou prepare. Si nou gade kijan nou deja lanse de sansibilizasyon pou ti machann aleken avèk mobil sonò, n ap deja gen yon ide de kisa, kijan ke nou pran san nou pou nou prepare ouvraj sa pou fòme nouvo sitwayen yo, pou ki pèmèt Ayiti devlope yo. E n ap mande ou menm ki ap tann yon chanjman e ki pa sèlman vle rete bwa kwaze, ki vle mete men nan yon travay e serye, yon travay pozitif pou chanje peyi a, e n ap mande w pou kapab kontribiye nan travay sa ke n ap fè a. Si w ta renmen kontribiye nan travay sa a, ou menm ki toujou vle kontribiye nan travay valab pou chanje peyi w, ou kapab voye kontribisyon w nan nimewo sa a, nan nimewo Zelle sa a. Menm si w o Kanada, menm si w Etazini, menm si w nan Karayib la, menm si w an Ewòp, ou kapab itilize Western Union oubyen nenpòt lòt mezon transfè, ou kapab fè yon depo sou kont sa a dirèkteman. E oubyen si w Ozetazini, ou kapab fè yon Zelle nan nimewo sa a, ou kapab sipòte travay sa a ke Repèp 3 ap fè. Se menm nou menm nan ki konn travay ansanm avèk ti machann, ki konn fè kous avèk panye de fwi sou tèt san kenbe. Se menm nou menm nan ki konn fè mach ekolojik pou travay ansanm avèk machann nan mache yo pou kòmanse sansibilize yo. nan 15, nan 10, 15 an, nou dwe gen yon peyi ki gen de sitwayen ki konprann sa sa vle di préservation de l'environnement. Nan 10, 15 an, nou vle gen yon popilasyon ki deside fè zòn lakay yo osi pwòp, osi bèl ke yon vil oubyen yon andwa ki nan yon lòt kote nan peyi etranje. Nou vle ke Ayisyen sispann fè konkirans ak pwòp tèt yo sèlman. Nou vle ke Ayisyen kapab panse pou yo konkiranse, pou yo travay osi byen ke lòt sitwayen ki nan lòt nasyon yo. N ap mande ou menm ki renmen Ayiti, ki chak fwa k ap tande move nouvèl ki vle dekouraje, ou kapab kenbe fèm, paske genyen Ayisyen ki vle pou bagay yo chanje, k ap fè efò. Se pou sa n ap mande w, ou menm k ap gade videyo sa, mete men w ansanm avèk nou. Pa dekouraje. Pa bay legen. Yon lòt Ayiti posib. Yon lòt pèp ki gen yon lòt mantalite, ki gen yon lòt edikasyon posib ann Ayiti. Mèsi.